Depi kilè l ap rele m wi. Alo? Wi, bonswa, kòman w ye? Sa k ap fèt menm? Ou anfòm? Oh, kisa? Yo kidnape Widoo? Waw! Ebyen ok, m ap vin lakay ou. Kèt! Yes! Kounya yo kidnape Widoo, kounya m jwenn chemen pou m pase pou m ka jwenn nèg la pi byen. Yes! Sa peche youn nan nèg kidnapin yo pa t tou tire kaka a. M ta tou. Pou ti mako de koko lankyèt la pou bèl ti mizik pou sa ou pa mete Widoo ladann mizik sa pa ka bon menm ti mako de koko lankyèt la Widoo. Tèt ou genlè pa bon. Widoo. E a ti pitit sa yo kidnape a? Ki ti pitit? Ti pitit wap di a la. Widoo wi. Non a tèt ou pa bon. Bon bay fèzè. Ki bò yo kidnape l la? Yo di yo kidnape l wap mande ki bò yo kidnape l la. Kiyès? Yo ale tande papa, tèt ou pa bon vre non. Baz pa w se yo pale m la mi. M pral di matant mwen sa. Mizik m pral tete wi. Monchè, se vre menn, bagay la ka domine w menn. Men pa twò fatige tèt ou menn. Menm mwen tou l fè m mal. Men, ou pa ka kite sa pou w ale menn. Pran kouraj menn, gason w ye. Frè, m felisite paran w pou tout efò yo. Monchè, m felisite w tou wi menn, paske nou annik desann andeyò nou ba yo nouvèl la menn san ezite menn. Moun annik ale yo vann tè, vann bèf, yo ba nou 25 mil dola menn. Moun sa yo se moun ki merite felisitasyon menn. Epi frè, yo pran ak yon rès 25 mil dola US nan men yon dam ki rele Manmi Woz, ki se kouzin manman Widoo. Kilè yo di sa la frè? Talè a la a manman Widoo te rele m li di m sa. Men lesansyèl, èske l ba w adrès dam nan? Wi, li ban nou. Kòm li ba w adrès dam nan, w oblije fè sa? M ap fè sa. Kiyès sa? Nachou. Oh, Nachou antre non. Bonswa. Salut. Ebyen frè, mwen gon bagay m pral fè la menm, m ap fè yon deplase, m ap vini. Ebyen ok frè. Ya. Nachou chita. Sondjit kote vin la ou ap mande m. M te kontre avè l wi pandan se tan mwen ansanm avèk Daphnée nou t ap mache m te kontre avè l li te di e lakay la l soti. Men lè m ap byen gade 2 moun sa yo m rankontre jan m wè Daphnée fikse sou Sondy Flora sa vle di moun sa yo genlè 2 moun ki rekonèt. Petèt sa. Paske jan m wè moun yo fikse ap gade nòmal konsa, se 2 moun ki rekonèt. Li kapab sa, li kapab rekonèt oswa li ka pa wè lòt lontan epi. Kapab sa. M gen pitit fi m l ap rele m di sa wi, lè m te soti m te kote Sondy Flora. Papa w te voye 100 mil dola ban mwen, li te voye 50 mil pou ou, m te tounen m te poze 50 mil. Papi renmen nou anpil wi manmi. Wi papi w ap fè efò pou nou anpil. Li renmen nou anpil. Men m ta renmen ke. De tout fason la manmi, kanè m plen, m pral fè shopping. Men m ta renmen ke pandan se tan papi w ap fè efò pou nou konsa, fò w ta pran tèt ou. Pou w ka toujou fè efò pou nou. M panse ke w pale avè m de sa deja. Pa gen pwoblèm pitit fi m. Pitit fi m, sa byen fè m mal anpil pou nonm sa yo. Paske nou de a m genyen, pou m ap gade byen, mwen menm a papa w ap fè pil efò sa pou ou, e tandiske lòm sa se yon pitit li ye tou. Sa k fè nou pa ka fè l pou li? Paske ti gason lage tèt li nan vakabon. Men se pa fòt ou manmi, se pa fòt papa paske li pa konn bat nou. Li pa t dwe sipoze konsa, nou te dwe sipoze konsidere nou toulède kòm pitit. Men jan l ap vire a la, m m pa t ap kapab vre. Kouman sa fè? Paske jan papa w fè efò pou nou an, konsa tou li te dwe sipoze fè efò pou li tou. Men, an menm tan, manmi, ti Lucifer te pale avè m de sa lè l te vin wè m. Men kisa l te di w? Li ban m yon pakèt bèl konsèy. Li di, menm si lòm saj ap fè tout sa ki pa bon, men fòk nou pa imilye l. Fòk nou konsidere l, fò m ta konsidere l kòm gran frè pou mwen, ou menm tou. Fò w ta konsidere l kòm pitit ou, fò pa lage l. Se chita pou nou mete l chita, pou nou pale ansanm avè l. E m wè sa l di a se yon vrèman yon bon ide li ban mwen. Ebyen pitit fi m, chita pou m ta chita sou sa. M ta reflechi kijan pou m fè sa. Manmi sa enpòtan wi, paske sa Jan di di a, li bon wi paske si w ap konsidere m tout tan, w ap mete kanè, ou fè kanè pou mwen, w ap mete dola, e pa menm an goud ou fè kanè a, se an dola ankò, w ap mete pil kòb sou kanè m. Ou pa panse sa ka vin rann li gon rayisans? Ebyen pitit Li ka fè m yon bagay? Sa vrèman fè m mal, sa vrèman touche m. Paske lòm saj, se nan vant mwen l soti, menm jan tou n ap manje, li pa fè m byen. Se zantray mwen k ap dechire pou m wè ou menm w ap mennen yon bèl vi, epi tandiske li menm li nan lari. Li pa bèl, Menm si l pa bon, se vre, n ap eseye fè sa. N ap mete l chita. M ap pale a papa. Pou nou pale avè l. M ap pale a papa w, aprè rezilta papa w ban mwen, epi pou nou chita pou nou regle sa. Mèsi paske. Pitit fi m. Ou tande konsèy mwen kanmenm. Kenken, depi lè w fin ban m nouvèl la, mwen dezole. Nachou, se mwen ki pou di yon moun kijan andan kè m ap dechire. Sa fè mal anpil. Kenken, pa kriye, souple, w ap kriye tou wi. Nachou, m pa ka pa kriye, paske Woodou se kè m. Mwen ka konprann sa, men mwen bò kote w, mwen ka soulaje w, paske mwen enpòtan pou mwen. Nachou, sa fè m mal. Sa fè m mal anpil. Kenken, ou konnen yon bo ti gason tankou w pa ta dwe gen yon sèl fanm? Poukisa w di sa, Nachou? Imajine w, ou ta gen mwens pwoblèm. Nachou, sa pa nan plan. Kenken, m ap poze w yon kesyon. Èske w prè pou w reponn mwen? Wi, m ap reponn. Èske w renmen m? Nachou, mwen pa ka rayi w, paske se zanmi mennaj mwen ou ye. Ou wè de ki renmen m ap pale w la, Kenken. Sa vle di, èske w renmen m pou mennaj mwen? Nachou, sa pa nan plan. Nachou, ou anraje, se zanmi Widoo ou ye. Pa gen yon lwa ki di, si m zanmi Widoo, mwen pa ka gen menm nèg avè l non. Pouki se lè m gen pwoblèm lan ou vin avèk dosye sa? Sa lèd anpil, ou se zanmi Widoo. Nachou, mete sa nan kote. Ou mèt ale, m ap panse sou sa. M espere w ap ban m yon bon repons. Ok Nachou. E ok. Ale. Ok. Matant, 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 yon bann nèg ki gen yon bann zam nan men yo, tout, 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 m pa konnen matant, yo pran wout yo frape l, men yon machin yo, Sa pa chita, ti gason sa pa pa sou griyen dan li menm. Matant, m di w pa, pa fè bri, pa fè bri, matant. Non, ou kòmanse pran wi. Ou kòmanse pran. Chita pou esplike m kisa. Nan fè bri wi. Pandan m pral nan maestro, m pral te pran mizik, m pral maestro Tiger, epi m wè yon nèg ki gen yon gwo zam, epi nan fè wi, epi li rale zam nan tou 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 tou, li frape tèt mwen tou nan machin, bow! On salop m ta ba ou wi. Ti Mako ap gen chèz pa l bò isi la paske m pap dakò ti Mako ap chita. Non ou kòmanse pran vre wi. Bagay yo m tèt menm kay bò isi la. Pale pale. Matant, tankou n pa di matant, jan m di w li a, tankou jan w esplike m bagay la, m tou di w li nan fason pa m, ou konprann? Pandan m pral, m pral kot maestro Tiger a, nan Level Records la, anba nan studio a, m wè yon patnè bò kay Widoo a. M di Widoo, Widoo, li di m non, kidnapè pran Widoo. M di konsa, woy! Ki Widoo? Li di Èske w te wè a je w? M pa wè a je m non. Li pap bay manti. Kounya li di konsa, yo pran Widoo avèk zam. zam a, se yon bann nèg ki gen yon bann gwo bagay nan zye. Kidnapè, kidnapè. Li p ap bay manti non, Chrisla. Paske m gen randevou avèk Widou pou l vin kote m. M gade vrèman vre m pa wè Widou, li p ap bay manti. M pa jwenn li. Li p ap bay manti. Kè nou pa fè mal pou Widou non. Kè nou pa fè mal menm pou Widou non. Non, sa fè m mal anpil. Kè nou pa fè mal menm pou Widou. Manman, paske nou chita la, n ap di sa fè nou mal, sa fè nou mal. Ti Mako konnen se ti Mako. Non, fò m rele manman Widou. Matant, matant, ou konn sa k fè m plis mal la? E pa paske yo kidnape Widou a non, bagay la fè m mal. E paske m te achte tep pou m te fè mizik a Widou, men nou konnen wi, Pa manman tris wi, fò m rele manman Widou. Kè nou pa tris pou Widou. Ebyen non, sa nou pral fè? De tout fason, fò nou ta leve, wi, paske rele m, m ap rele fanmi. Atann. Rele m ap rele paske sa vrèman fè m mal paske Widou se yon timoun ki respekte anpil, m pa ta vle pou yo ta fè yon frape l. Atann. Menm si kè m tris vre, men m gon bagay ki vin depoze m la fè kè m kontan. Atann! Chak jou, moun ap di, o m pa renmen bwose, poutan matant. E pou bon bagay nou pa janm bwose dan menm matant? Ki bagay li ye la? O! A monchè matant! M sezi matant! Aprè, pou nou kouche sou kanape sa, epi w ap dòmi se. Matant, ou pa konsa, ou fè dlo konsa, ou fè dlo konsa. Matant, m gade, m gade. Yon bagay wouj, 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 matant. M di, oh! E pa la. Ki bagay wouj li ye la? M pa konnen matant, m pa konnen si se achte w achte bagay la, mwen ba la, la konsa, la konsa, la konsa. M te wè, la konsa. A dòmi konsa. Ou pa la konsa. Ou pa di Mako konsantre nan deja. Bagay la pli bab. Pli pli, el gon ti lang konsa menm. De tout fason, degaj ou ak ti Mako la, paske ti Mako sa. Ou pa rantre nan dezòd kounya? Depi avè matant, m pè. M pè m te ka la. Sa w te bezwen nan salon an? Nan salon an, ou konn se nan salon pou m pase matant, m al nan chanm mwen. Epi matant, matant, m pè depi avè m pè. Ou rantre nan frekan kounya. Matant, bagay la lèd, tèt ou nan bouch li bagay la konsa, e gad mwen. Matant, e matant. Ou wè kijan w lèd lè w ap fè bagay sa a? M bagay la pi lèd pase mwen matant. Li pi lèd pase mwen. Nou te vle avè matant, m pè. Depi m pase sèl se konmsi bagay la mwen deranje m. Matant, fò achte 2 bòs pou li, ale, de dwa wouj. Ou konn tonton Nwèl la? Ou rantre nan frekan anpil wi. Li plen bab li la tonton Nwèl. Bab yo tou nwa. Tou nwa matant. Epi l konn pale moun. Matant! Wè, m ap tou di w sa, depi w wè m kouche nan salon an, pa rantre nan salon an. Wi, m pral di moun yo konsa, ou, bagay la. Ou derespektan anpil wi. E matant, tout moun kòman m kache bòs la tout matant. Deyò. Kòman ti Mako fè wè bagay sa mesye? Jan ti bouch ti Mako pale. Apre de sa e twò lèd wi m dòmi fò m ranje kò m. Paske m pa ka dòmi a rad sou a bagay sou mwen. Fò m ranje sa wi paske ti Mako bouch ti Mako pale anpil. Wè la plizyè moun pral konn bagay sa la. E tandiske yon bagay ki pase anndan kay. Sonny Fè sa k ap fèt menn? Anfòm wi patizan. E ou menm? Monchè m poze menn. Ok. Aprè sa m pa wè kiyès non. Ou pa sonje menn e m t al te pran yon slam nan Level Records. Lè sa n te tou fè konesans. Ou pa sonje? Ah, Godson Leslamè? Ya, se mwen menm, Godson Leslamè menn. E ou gentan sòti slam nan? Monchè, a vrè di m poko non menn. Gen yon ti aranjman maestro ap fè sou li. E sa k fè l pako sòti menm? Maestro Traguer se yon gran maestro. Misye ap byen jere w. Ya, misye ap byen jere m menn. Ebyen menn, pou n ka plis pale, met nimewo telefòn nan sou sa. Mwen pap ka pran nimewo la non paske mwen. Telefòn nan pa sou ou? Telefòn mwen lakay. Ebyen, lè m rele w a pran nimewo a. Pa gen pwoblèm non. Ebyen, m ale freo, n ap pale nan telefòn. Ebyen ok bro. Ya. Godson Lislamè, se yon nèg m apresye anpil wi. Sa fè lontan m te kwaze avè l wi. Depi lè m te wè l nan estidyo a, m pa t gen chans wè l ankò. Jodi a Bondye fè m kwaze avè l. Se yon nèg m apresye anpil wi. Bonswa Sony. Bonswa Sony, san blanch. Pa gen pyès moun k ap rele ak m. Malgre mwen, se kòmsi m ta kapab di m pa gen moun k ap voye je sou mwen menm. Mwen m fè de pitit, mwen menm avèk Krisla, e kòmsi e Krisla ki enpòtan, mwen m pa enpòtan nan ka la. M santi franchman, vi a pa gen sans pou mwen menm. Krisla li menm, li fè kanè pou li, li mete l lekòl, li ba l edikasyon, mwen menm menm, sèl manje l dwe mwen bay. M santi menm m pa konn sa m dwe fè. Se sèl zanmi lè yo wè m nan lari, yo ban m respè a, m ba yo respè tou. Se vre, m konnen m gen tò paske yo mete m lekòl, m pa rete lekòl. Men yo pa ta sipoze lage m. Paske si yo lage m, yo pa konnen ke m ka yon danje pou yo. E menm pou sosyete k ap gade m tou. Paske lè yon manman gen yon pitit, ou pa sipoze abandone l. Menm si l ka fè w bagay ki pa bon, men w sipoze kenbe l, ede l. Paske se vre, li ka fè de bagay ki pa onèt o nivo ou menm e sosyete a, men sepandan se pa lage l la ki solisyon, jis ankadre l epi pou wè si l ka chanje. Men lè w pran l ou abandone l, ou lage l, tout moun ap gade l. Non sèlman kritik la ap pou ou, l ap pou li tou, paske li menm li gen de zaksyon ke l ap poze ki pa nan nòmalite. Ti mako de koko, mesaj la rive. Nan chat la. Oh, kuizin. Sa gen la kuizin? Oh, nou koze. Ok. Ou koze la? Nou koze. Eh. Kouzin, monchè, depi lè mwen wè la, mwen figi w sanble a tankou ti pòv. M pa di w se pòv non kouzin. Tankou ti pòv, ou se yon pòv ou ye. E, m ap fè yon mizik. Kay, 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 leve request. Ou konprann? Kot maestro Tiger a? Ou konn ki bò li? Kouzin, ou konn ki bò li? Anba. M ap tande w, ti mako. E, ou konnen maestro Tiger te ban m tout ti mplè yo nèt. Tout simple yo nèt. Ou konprann? M bezwen fè w tande simple yo. Si yo bon pou w di m yo bon, a si ou konn maestro Tiger pa yon nèg ki menm lòt non. Kouzin mesye, papi wòz tankou kanèl. Konprann kouzin? Bon, ou pa vle pase sou bit la? E. Ban m di w yon bagay ti mako. W ap tande? Bon, sa w gen? M wè bagay w ap fè, w ap jwe, w ap aprann mizik. Wi. Sa vle di konsa e m kapab di moun k ap montre w mizik la, li di w sa e senple w ap montre m la. Sa e senple wi, men m poko pran mizik la non kouzen. Konprann? M pral jwe, m ap tande. Mizik la se. Lè yo wè ti mako de koko gen foli komedyen. Lè yo wè ti mako de koko gen foli komedyen. Li fè grimas nan televizyon e pou plezi kounya. Woy, m ap fè chat, m ap fè chat, m ap fè chat. Kouzen lè semèn nan la ou konprann, m bezwen kèk plim chat, ou konprann, m bezwen ba ou yo. Kouzen, m bezwen kèk plim chat pou m fè bab yo pi, pi, pi lòlòy. Ti Mako, ban m di w yon bagay. Ou se kouzen m, ou pa vre? M gen kouzen, m gen chen. Ok. Ti Mako, konn sa k fè w pran sa avè m pou nan jodi a la? Poukisa? Se paske manman m, papa m yo lage m nan lari a, sa k fè w ap pran sa avè m, ou di m. Tout sa w ap di yo la, m tande w, men se paske se yo k fè l. Sa yo fè a? Konprann? Kounye a la w vini.